Zanmi mwen yo dans le Seigneur, frè m ak sè m yo, nou salye w yon lòt fwa nan non Jezi. E se yon kontantman pou nou pou nou parèt avèk videyo sa ki pap two long. Men nou fè yon konsta, nou santi fòk nou ta pataje l ansanm avèk ou. E mèzavan n ap di w mèsi paske ou sipòte nou, ou abòne ansanm avèk chanèl lan e nou wè ou pataje yo e ou like yo, ou fè anpil, nou di w mèsi pou sa. Ke Bondye kapab beni w e ke Bondye kapab kouvri w ak tout fanmi w. E konsta ke nou fè, mes bien-aimés, nou reyalize anpil moun ap di lavi pa gen sans. Lavi pa gen sans. Yo santi lavi pa gen sans. E mwen reyalize vrèman si w nan mond sa, ou pa gen Jezi nan lavi w, w ap santi lavi pa gen sans vrèman. Wi, w ap santi lavi pa gen sans pou ou. E gen de kote, gen de kote ou wè moun nan di lavi pa gen sans, ou ta anvi, ou gon tandans pou ta di, oh yes, ou gen rezon ke l pa gen sans, ou gen rezon pou di l pa gen sans. Paske mè byeneme, lè w ap gade, ou pase yon kote ou wè anpil mizik, gen gwo mizik k ap jwe, ou wè gen tab chaje gratine, genyen salad, genyen vyann, genyen tout sòt de manje ke ou ta, ou santi ou ta manje lè w wè yo. Epi gen yon lòt kote ou pase, se yon sèkèy ki enstale. Se rèl ki genyen. La ou ka reyalize si moun nan ta kanpe li di lavi pa gen sans. Ou ta di, oh yes, sa w di a, ou gen rezon ke l pa gen sans. E gon kote ou pase ou wè mari a ki kenbe madanm nan l ap jouman pou li, oubyen ou wè madanm nan ki kenbe mesye a li jouman, gwo kou, e kote m pral avè w, m pa bezwen w. Epi gon lòt kay ou pase ou wè k ap priye Bondye, Senyè voye madanm mwen bon mwen non. Voye mari m bon mwen, swa mari l ki Ayiti, oubyen madanm ni ki Ayiti, li poko ka jwenn li. Èske lavi gen sans la? Ou wè, ou ka santi ke sa moun nan ap di a, oh, wi, li gen rezon pou di lavi pa gen sans. Ou ka santi sa. Ou pase yon kote ou wè se yon gwo, gwo, gwo dans ki genyen, tankou wè m sot di w. Moun ap leve men anlè, moun ap bay Bondye glwa, y ap adore Bondye. Oh, prezans Sentespri ap fè yo souri, ap mete kè kontan. Epi gon lòt kote, ou li leve men l anlè vre, men se di l ap di, kilè l ap manje? Kisa l pral bay timoun yo? Li leve men l anlè, kisa m pral bay timoun yo, Jezi? Kisa m pral bay? Men gon pòsyon k leve men l, se bay l ap bay Bondye glwa. Ou santi se kòmsi lavi alanvè, lavi li kòm, olye pou lavi kòmanse nan ke, l al kòmanse nan tèt. Men byeneme, youn nan bagay ki ka bay lavi w sans, youn nan bagay, youn nan moun ki ka mete sans nan lavi w, ki ka fè w wè kèlkeswa sa k ta pase nan vi a, kèlkeswa sa k ta rive w, w ap toujou wè lavi w gen sans, se Letènèl dèzame. Letènèl dèzame li toujou la pou l bay lavi moun sans. Tout moun ki santi yo pa gen espwa, tout moun ki santi yo pa gen pèsonn, tout moun ki santi, o, yo pa gen, menm jan kantik la di, à qui crier ou à qui aller, yo santi yo sèl, yo santi yo pa gen moun, yo santi yo pa konn ki wout pou yo fè, yo santi vi a pa gen sans pou yo. Ou mèt vin jwenn Jezi. Se sèl Jezi ki bay sans a lavi. Oh yes, alelouya. Se sèl Jezi ki bay sans a lavi. Ou kote t gen souri a, on lòt kote se rèl. Kote t gen kè kontan an, on lòt kote se lamò. Kote t gen dans la, on lòt kote se frape kò atè, l ap rele anmwey. Alelouya! Kote t gen jèn gason k avèk men anlè ap bay glwa, konsa gen de kote gen jèn gason se kouri y ap kouri yo dèyè yo, y ap kouri dèyè yo, lapolis dèyè yo pou mare yo, pou mete yo nan prizon. W ap toujou wè lavi pa gen sans. Zanmi m, ou menm k ap tande m, w ap toujou wè lavi pa gen sans. Men, depi w mete Jezi nan lavi w, depi w pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou pa ka wè lavi pa gen sans. Alelouya. Ou pa ka wè lavi pa gen sans. Lavi gen sans, tande. Li pa gen sans pou moun k ap viv san Jezi. Men lavi gen sans pou moun ki konnen Jezi kòm yon sovè nan lavi li. Lavi gen sans. Yes, lavi gen sans. Ou konnen gen de moun k ap di, mezanmi machin sa fini. Machin sa fini, m pa bezwen, m gen twòp tan ansanm avèk li. E m pral, m pral trade li oubyen m pral vann li. M ap vann li, m pa bezwen l ankò. Men gen yon lòt k ap di, oh Jezi, bon m yon vye non, li mèt yon Bogota m ap pran l wi. Hein, ou ka, ou ka reyalize. Men byeneme, jan lavi vini, kòman lavi prale. Menm lè w wè ou menm k ap tande m ou jwenn tout sa w bezwen, men gen yon moun li pa ka jwenn anyen, li pa ka jwenn menm yon bagay, menm yon, menm yon yota pou l ta mete nan bouch li. Men chak moun ki nan yon sikonstans konsa, chak moun ki nan yon sitiyasyon, li rive yon kote l santi lavi pa gen sans pou li, e se elimine pou l ta elimine tèt li. Mwen mande w pou pataje videyo sa. Petèt sa m ap di yo ou menm k ap tande m ki gen mwayen ou ka santi vi a ou ka santi sa m ap di a li pa gen sans, li banal. Men gen de moun ki ta tande videyo sa tankou gon istwa yo rakonte e yon mesye pou vi ke pou vi ke li santi li pran kòd pou l al pann tèt li. Li pran kòd pou l al pann tèt li. Epi pandan l avèk kòd la, li sou pye bwa a, l ap mare kòd la, l ap fikse kòd la pou l al pann tèt li. Epi lè l gade, alelouya, poukisa? Yo di paske li t ap, chak li leve, swa se patat li t ap pede manje. Konsa istwa a rakonte, chak li leve l ap plede manje patat. Li wè se patat l ap plede manje, patat sèlman l ap manje a, patat sèlman. Epi yon lè li di se dènye fwa pou l manje patat. Epi li pran yon kòd avèk yon plat patat, li monte yon pye bwa, li di kou l fin manje patat sa a, l ap pran kòd la l fouye nan kou l pou l swiside tèt li, pou l pann tèt li. Epi li kòmanse manje patat, l ap kale patat lage po a anba, l ap kale patat lage po anba, kale patat lage po anba, l ap kale patat lage po anba. Epi se konsa, lè l voye zye l anba, li wè yon lòt moun k ap ramase po patat la, l ap manje. Li wè yon pòv k ap ramase po patat la, l ap manje. E finalman, misye te desann. Li te santi li te yon moun rich avèk patat li a. Alelouya! Li te gen pwoblèm paske li t ap manje yon patat. Kounye a, lè l voye je l, li wè yon moun k ap ramase po l ap jete a. Se pou m montre w, mè byeneme, si w ap, si w ap reflechi ak lavi, ou ka fè tèt ou mal. E sa fè moun ki fè moun, yon sèl moun ki fè moun moun, pèmèt m itilize l konsa, se yon sèl moun ki fè moun kichòy, se Letènèl dèzame. Letènèl dèzame. Se sèl Letènèl ki fè moun kichòy. Ki fè, alelouya, ou pa, gon kantik ki di, tout sa k ap rive m va sèvi m yon byen. M aksepte soufrans kòm si li te dous. Li p ap dire lontan, byento l ap sispann. A Kris m ava kontan, m ap like venkè. Se sèl Jezi, sèl Jezi ki fè moun kichòy. Ou pa bezwen panike, ou pa bezwen enkyete w pou jan lavi a ap mennen w, pou jan lavi a ap kondwi w. Swa ou te gen yon moun ou te gen ki te chè ansanm avèk ou, oubyen swa li t ap viv nan Lèzetazini, nan Chili, li t ap viv toupre w, yo pran l, yo voye l Ayiti, oubyen yo voye l nan peyi, m pa konnen, petèt ou gen dwa gen yon moun k ap tradui mesaj sa a oubyen konsèy sa a. E m pa konnen nan ki peyi ou sòti, men se petèt yo voye moun sa a swa nan yon peyi ki lwen oubyen nan peyi kote ou sòti, swa pou l al, swa yo depòte l oubyen yo voye l pou l al chèche rezidans oubyen madanm oubyen mari ou kèlkonk. E ou petèt santi ou pa kapab ankò. Men Letènèl gen solisyon pou tout bagay. Li voye di w nan videyo sa, li ka, li ka bay lavi w yon sans. Ou menm jèn gason k ap tande m ki santi e chak fwa ou nan pwoblèm ou pran se fimen w fimen ou tèlman santi vi a pa gen sans pou ou, Ou repete di vi a, lavi fè w fimen pa fòs, lavi fè w bwè pa fòs, lavi fè w fè sa w pa t dwe fè pa fòs. Men ban m di w, bagay sa yo pa ka satisfè w, bagay sa yo pa ka pase kalkil ou. Tande! Kou yo fini nan tèt ou, tout bagay retounen nan plas yo. Tout kalkil retounen ankò. Tout kè sote, tout dlo nan zye retounen ankò. Men s on sèl nonm, depi l fin siye dlo nan zye w, kèlkeswa sa t vin nan lavi w, li toujou gen fòs nesesè pou l ba w, li toujou gen yon rekonfò pou l remonte w. M ap redi w sa ankò, jodi a ou ka pase la, ou wè nan yon mezon, se gwo bagay, timoun y ap jwe, y ap vole anlè, y ap rele. Epi gen yon lòt kote, pandan ke ou pase nan yon mezon, ou wè se labouyi moun ap bwè, bon bagay, bagay dous, Koka, bon bagay dous moun ap bwè. Epi gon lòt kote son remèd amè, son fèy amè, son siwo amè ke l ap bwè pou l wè si la gen lavi. Se konsa lavi a ye. Ou pa bezwen tiye tèt ou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou pa bezwen swiside tèt ou pou sa. Se konsa lavi a ye. Se konsa lavi trase. E gen moun ki di se sa t fè lavi. Se sa yo ki fè lavi. Men ban m di w, sila a ki fè lavi, se yon vi. Li rele Jezi de Nazarèt, li rele Letènèl dèzame. Se li menm ki bay lavi sans. Se li, ou konn wè gen de moun, li di w li menm li tèlman fè twòp pitit, li fè, li priye, li di li pa bezwen timoun ankò. Epoutan gen yon lòt menm, maten, midi e swa l sou jenou l, l ap mande l yon pitit. Li menm ale kay kote l pa t dwe ale pou pitit. Se pou m montre w kòman lavi ye. Mè byeneme, mwen envite w chak moun k ap tande videyo sa a, pataje videyo sa a. E nou lanse mesaj avèk yon jèn gason ki pa gen Jezi nan lavi l, yon jèn fi ki pa gen Jezi nan lavi l, yon madam marye, yon mesye marye ki pa gen Jezi nan lavi l, ki santi lavi pa gen sans pou li, ki santi l pa gen moun, li son abandone. Men, pa mwayen videyo sa a, Jezi ap rele w, li di w vin jwenn li, ou mèt remèt li lavi w. Li kapab responsab li. Li kapab jere l yon lòt manyè, yon lòt fason pou ou. Li gen yon lòt tretman pou ou. Tretman ou wè mari w pa ba ou, tretman ou wè madanm pa ba ou, manman pa ba ou, pitit pa ba ou, ou santi se mal pou ta fè tèt ou. Letènèl gen yon lòt tretman pou ou. Vini jwenn li, pote lavi w ba li, remèt lavi w a avèk li menm, e li kapab ba l yon lòt sans, li kapab ba l yon lòt koulè. Nou di w mèsi paske w te chita w t ap tande nou, e nou di w mèsi paske w share videyo sa, ou pataje videyo sa, e ke Bondye kapab beni w. Fè yon moun, pataje videyo sa pou w ka fè yon zanmi konnen ke gen lavi l gen sans pou Bondye. E Dye ka ba l lavi l yon sans. E menm lòske li wè lakay li, se gwo rèl oubyen lakay li, bagay yo pa byen. Men piga l konprann se kote l la ki pli mal, se lavi l ki pli mal. Gon lòt kote ki pli grav. An nou pote lavi nou bay Jezi. Mare antiray lavi nou lakay Jezi. Mare lavi nou lakay Jezi. Gade, monte yon barikad, barikad lavi nou, Letènèl ka fè l pou nou, Letènèl ka konstwi l pou nou. Tande? Ou tande jèn gason, ou tande jèn fi. Fimen sigarèt, fimen tout lòt vye bagay yo, pa ka bay lavi w sans. Men, Jezi de Nazarèt ap rele w pou l bay lavi w yon sans, yon koulè. Bondye beni w, ke Bondye kouvri w. Pataje videyo sa a pou w kapab sove yon moun ki ta pral fè tèt li mal paske l santi lavi l pa gen sans. E la, la tande nan videyo sa a, Jezi bezwen l, Jezi ap rele l, Jezi ka bay lavi l yon lòt sans, yon lòt koulè. Bondye beni w, Bondye kouvri w madam.